kounye a l vin pi grav. Se mò dòm, mò de fanm ou danfan n ap anrejistre patou atravè peyi a. Fanmi yo oblije ap kouri kite kay yo akoz de gang ki pran kontwòl tout zòn yo. Menm minis ki nan gouvènman k ap dirije la a oblije jodi a ap dòmi nan otèl pasi e pala pou koz ensekirite. Jèn gason ak jèn fi nou yo ki al lekòl, ki fè inivèsite, ki aprann metye, oblije ap kouri kite peyi a paske yo pè pou vi yo. Dezespwa li make nan figi tout Ayisyèn ak Ayisyen. Lekòl ap fèmen pòt yo. Legliz kòm legliz Premyè Egliz Batis de la rue de la Réunion ap fèmen pòt. Machann yo pa ka ale nan aktivite yo nòmalman, se yon popilasyon ki jeneralman twomatize, teworize par les actes des malfrats. Lòd Demokratik konstate pa genyen okenn mezi ke otorite ki la yo pran pou redrese la barque. Sinon ke ekri a etranje yo pou te mande entèvansyon militè. E nou tout wè repons lan, Ayiti pa nan priyorite peyi etranje yo. Lòd Demokratik pa vin plenyen devan laprès, devan popilasyon. Men nou vin pwopoze e nou vin pran angajman. Pwopozisyon n se 1. Lanse sou peyi a yon somè nasyonal sur la sécurité. Somè nasyonal sou sekirite sa a ta dwe reyini manm CSPN ki nan tèt polis la, manm wo eta majò fòs lame a, 18 komisè di gouvèneman prè tribinal premyè enstans nan peyi a, 10 e ou 11 direktè departemanto de lapolis ki gen nan peyi a, ansyen direktè jeneral lapolis yo, ansyen kòmandan dinite dè fòs zame Dayiti tèl Léopard. Lòd panse, atravè somè sa a, nou ta dwe genyen ansyen premye minis yo, paske yo te detantè de selil de pwoteksyon entèn peyi a. Sekretarya primati, prezidans, palman an ak Sekretarya teknik CSPJ pou asire la kontinite e la pèmanans de Leta. Nou mande deja a OPC pou se li k ta mennen deba k ap fèt anndan somè sou sekirite nasyonal la kòm fasilitatè. Nou di anndan somè a ta dwe gen òganizasyon defans dwa moun yo, reprezantan majistra yo, Azèk ak kazèk, nan lide pou nou gade kòman nou ka moute sa lalwa rele Konsèy Siperyè de Sekirite Minisipal la. Nan somè sa a, Konatel ak konpayi de telefoni mobil yo gen yon gwo wòl pou yo jwe. Paske nou tout konnen jodi a telefòn se youn nan gwo zam ke moun k ap fè zak anndan peyi a itilize. Nou menm nan lòd nou rele yo les architectes du chaos. Se sa yo itilize. E konpayi yo gen wòl yo pou yo ta jwe. Anndan somè a nou gen plas pou veteran Ayisyen ki t al batay nan lame etranjè, ki t al goumen nan fòs polis etranjè, pou nou rele yo vin bay peyi a yon kout men. Sa se nan premye jou a. Nan dezyèm jou a, nou dwe envite anbasad yo ki zanmi nou pou yo vini ann Ayiti, ki reprezante peyi yo ann Ayiti, pou yo vin pataje ak nou ekspètiz yo nan konba kont sa yo rele geriya irbèn. Men, anplis de sa, y ap gen angajman pou yo ta pran ak nou nan ede a fèmen wobinè k ap pouse ban nou zam ak minisyon anndan peyi a. Nou tout te wè gen yon ti mouvman ki te kòmanse fèt nan dwàn nan. Men mouvman an kase. Fòk nou al chache konnen ki sa k fè sa. Enben, a l'issue de sommet sa a, gen de desizyon ke n te ka pran. 1, n ap rann nou kont ke pouvwa ki la a pa gen enterè nan bay peyi a sekirite. Paske tan ke gen ensekirite, se tan y ap pap gen eleksyon, tan pa gen eleksyon, se tan y ap rete plis o pouvwa. E pa konsekan, popilasyon an t ap fè presyon sou moun sa yo ki la a, pou l di yo, yo dwe dekrete rapid yon eta durjans sekiritè sou tout peyi a. Sitwayen yo t ap etabli anndan sosyete sivil la sa nou menm anndan lòd nou rele komite de siveyans sitwayèn. Si pa gen kontwòl ki fèt nan dwàn nan ankò sou zam ak minisyon k ap rantre, fò n konnen poukisa. E kiyès k ap konn poukisa? Se sitwayen yo. Sitwayen yo ap fè l kòman? Se par le comité de surveillance citoyenne anndan pò, ayewopò e fwontyè terès nou yo. A l'issue de somè a, nou t ap entegre les compagnies de téléphonie mobile nan batay la. Paske nan tout peyi k ap avanse, yo konnen kòman pou yo kontwole kominikasyon mafya ap fè ak mafya parèy li. Konpayi yo dwe ede nan sa. Nou t ap fè apèl, jan n te di l, ak veteran nou yo e n t ap adopte yon plan de sécurité en urgence ki t ap pèmèt lapolis nou an, lame a, yo an kondisyon de ak fasilitasyon oubyen posiblite pou yo fè rekizisyon materyèl ke yo bezwen nenpòt kote pou fè fas ak bezwen de sekirite nou an. E yon fwa ke nou fè sa, nou t ap rive nan dènye pwen an, e se li k pi enpòtan pou peyi a jodi a. Fò n konprann, lapolis ak fòs lame a, yo di yo pa gen materyèl. Men nou tout konnen se paske pa gen volonte pou ba yo materyèl. Paske nou te nan Leta a, nou konnen Leta kapab jwenn kòb anndan DGI atravè yon ribrik, yon seksyon de redrèsman pou l di tout moun ki te fè de deklarasyon fiskal ke yo panse k byeze, y ap redrese moun sa yo. La sèlman, Leta ap kapab jwenn kòb pou l achte 2 elikoptè de konba pou lapolis ak fòs lame a. Anndan dwàn nan, yo ka fè menm bagay la. Kòb la la, li nan KONAD, moun yo arete pou dwòg yo, kòb sa a jele kèlke pa nan BRH. Leta ka al ladan l pou l pran kòb pou l achte elikoptè. Men jan n di nou pa vin di fè sèlman, men nou menm nan lòd demokratik nou prè pou nou kontribiye. Se paske nou prè pou nou kontribiye ki fè nou di. Nou pwopoze ke gen yon kont ki louvri e nou pwopoze se Ofis Pwoteksyon Sitwayen ki ta fè sa. N ap kontinye diskite ak yo. Kont lan k ap louvri pou mwen menm ki avoka, ou menm ki ekonomis, lòt la ki achitèk, lòt la ki machann pistach ou machann nan mache piblik nou yo, pou nou di n ap kontre men pou n al kontribiye nan acha materyèl pou ede polis nou an ak lame a fè travay li. E la, lòd demokratik pran angajman, yn fwa kont lan louvri, pou n kontribiye a otè de 5 milyon de goud, ki ka pèmèt sèvi yon baz pou omwen nou al dèyè elikoptè, n al dèyè dwòn, n al dèyè jilè parbal, kask, ki ka ede polis nou an rive fè travay li. An dènye pwen, le comité de surveillance citoyenne ap gen pou n travay e elabore yon vrè plan de désarmement et de réinsertion k ap pèmèt ti mesye ki gen zam nan men yo a, tout pa ta merite mouri. Tout pa dwe mouri. Yo dwe depoze zam, lè yo depoze zam, fò n bay on kòman nou kapab reyentegre yo anndan sosyete a. Ce plan de réinsertion ap plan serye a, paske ap gen yon komite de surveillance citoyenne k ap kontre men l ladan l pou di peyi nou an p ap mouri, peyi a dwe viv. Pa bliye m di w, sekirite se zafè nou tout. Ou menm ki jounalis ki la a, ou konnen sekirite se zafè pa w li ye tou. Ann kontre men pou n gade kòman peyi nou an kapab viv avè l.